Jodi a se dezyèm pati videyo a ke mwen pote pou nou. Videyo ki t ap pale sou vi seksyèl moun andikape yo. E m te di, m te gentan anonse ke jodi a m ap pote kèk mit avèk reyalite de vi seksyèl moun andikape yo. Gen yon mit ke anpil moun genyen de moun andikape yo, yo di ke moun andikape pa gen dezi seksyèl. Sa se archi fo. Yon moun andikape se yon moun tankou tout moun, li jis gen manm li petèt ki pa fonksyone ou ki pa fonksyone nòmal oubyen ki pa la ditou, men sa pa gen anyen pou wè avèk vi seksyèl li. Verite a, mit lan, moun andikape pa gen vi seksyèl, verite a, moun andikape yo gen menm santiman, menm emosyon, menm dezi seksyèl avèk tout moun. Dezyèm mit, yo pa ka gen relasyon amourez. Se yon lòt mit ankò ki fo, paske yon moun andikape, anpil moun andikape marye, yo gen pitit, yo gen fanmi, e yo ere nan fwaye yo, vi seksyèl, yo gen yon vi seksyèl aktiv, aktiv. Twazyèm mit, sèks toujou difisil oswa enposib pou moun andikape. Se fo, paske gen adaptasyon ki kapab ede yon moun andikape fè sèks san difikilte. La seule chose, yon moun andikape k ap fè sèks pou premyè fwa avèk yon moun, ou sipoze mete moun nan alèz. Se sa k fè nou, premyèman, sipoze gen konsantman, dezyèmman, ou sipoze mete moun nan ke ou pral fè sèks avè l la alèz pou w kapab di l, men sa w renmen, men sa w pa renmen, men sa w vle, men sa w pa vle. Si ou te fè sèks dans le passé, te gen yon bagay ke ou pa vle eseye ankò, ou kapab di l men tèl bagay ke m p ap eseye ankò. Se sa k fè fò gen yon bon kominikasyon antre de moun, sitou moun ki andikape a, se li menm k ap pral sibi plis si gen yon bagay ki pa klè. Donk, ou sipoze klè avèk patnè la pou kapab di l ke tèl pozisyon fè m mal, li douloure pou mwen, m pa santi m byen ladan l, pou moun nan kapab ase konpreyansif pou l kapab kanpe l e eseye yon lòt. Gen dè milye de pozisyon yon moun kapab eseye. Kijan moun andikape a kapab byen pou l byen jwi sèks lè l ap fè l? Li sipoze pale avèk patnè la, li sipoze onèt, li sipoze poze kesyon si l gen kesyon, epi pran tan, fò nou pasyan avèk moun andikape yo lè n ap fè sèks avè yo, se pa yon bagay blò, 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 blò. Sèks an jeneral pa mande bagay pete kouri, men pou moun andikape yo, li mande plis tan. Epi bay feedback, sa va? M ka